Yon evanjelis pa yon pastè, yon pastè pa yon evanjelis. Men selon bouk Efezyen 4 vèsè 11 lan byeneme, ke Jezi fè apèl sa a, ke tou lè de moun sa yo gen menm assignment. Youn travay deyò, youn travay andedan. Pastè byeneme toujou renmen lajan, paske fòk pitit yo al nan bon lekòl. Men bon pastè a byeneme li gen yon responsablite pou l fokis sou doktrin. Sa vle di ke bagay ki bon ak bagay ki pa bon pou kretyen an konnen byen selon la parole de Dieu. Men evanjelis lan toujou nan lari a. Se sa k fè tout pastè renmen evanjelis. Yo toujou ap mande fidèl yo pou al fè evanjelizasyon pou pote fidèl. Paske pastè a fò l òganize tout moun anndan legliz lan pou plis kòb ka antre. Men bon pastè a, li ta toujou renmen konnen kijan kominote a, kijan tout moun nan zòn nan, pitit li yo ye. Yon fidèl, lè l te gon pwoblèm nan legliz la, anvan l te wè tout lòt moun, se pastè a pou l te wè an premye. Paske pastè a la pou l nurture li, sa vle di ke pou l ba l bon fòmasyon, ankouraje li, egzòte li, ou konprann, ede l mache avèk Bondye. Men evanjelis lan, li menm, li just nan lari a, l ap voye monte, l ap fè apèl, l ap rele moun la. Men, li pa, e pa djòb li pou l responsab yo, se mennen yo anndan legliz lan pou pastè a menm pran swen yo. Men toulède gen menm assignment, menm calling a, men evanjelis lan pou lari a, pastè a pou andedan an. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, se te sèvant ou, pastè Elda pa lagras, aprè jodi a n ap wè nan yon lòt pawòl pwofesi.